konsèy m ap bay Ameriken. Men tout vwayaje w ap fè vwayaje. Poukisa nou pa mete yon avyon sou pis la la? Pis Tousen Louvèti a, ayewopò Tousen Louvèti a, mete yon avyon, byenveni a Viv Ansanm, pou Viv Ansanm vwayaje tou. Paske se paske nèg yo pa vwayaje ki fè yo pa konn kijan peyi fèt, ki fè yo chwazi se konsa lè yo pran lari e konsa yo kanpe. Si Izo vwayaje, Ti Lapli vwayaje, m p ap etone m. Se mèt yo t voye rele yo. Si Izo al Kanada, y al Lafrans, Ti Lapli, Babekyou, Krisla, yo tout, Vitelòm, Jeff Kanaran, chen mechan, mete yon avyon pou nèg yo aprann vwayaje. Lè yo rive, yo antre Etazini, yo travèse Kanada, y ale Lafrans, y ap wè kijan moun viv. M panse, si yo gen anpil travay yo ka ede Ameriken, yo ka ede Kanada, yo ka ede Lafrans. Lè yo rive nan peyi sa yo, m pa konn si e zam nan y ap kontinye kenbe, m pa konn ki kout men y ap bay mèt yo, men y ap travay. M bay Ameriken garanti, depi l mete yon avyon pou Viv Ansanm, y ap vwayaje. Nèg yo p ap pè non, y ap moute avyon, y ap vwayaje wi. Bon se mèt yo yo pral jwenn. Moun ki kreye yo. Se moun ki kreye yo a menm wi yo pral jwenn. Yo ka mare yo? Ou pa ka mare yo non. Y ap denonse w. Si w manke mare yo, y ap denonse w wi. Si w poko ba yo piki, y ap denonse w. Jodi a e pou m di Ameriken mete yon avyon sou pis la, ekri byenveni a Viv Ansanm. Pou Viv Ansanm vwayaje. Pou Viv Ansanm al ba nou, al onore nou. E pa ka e sèl Ayiti Viv Ansanm ka limit li sèl Ayiti. Bon se nou k kreye yo. Poukisa lè n antre lanbasad ameriken, lè nou rele Babekyou nan anbasad ameriken, kisa n al diskite avè l? Lè n rele Ti Lapli anbasad ameriken, kisa n diskite avè l? Ou, kisa w di? Remèt zam oswa m ap kontinye ba w zam pou goumen? E pa sa nou di? Anben jodi a batay la gen yon lòt sans. Ke nèg yo vwayaje, men Ayiti rale yon souf. Ke nèg yo vwayaje, nou gen yon nouvèl Ayiti. Paske jodi a, pèp la ap dòmi. M bezwen konn yon bagay. Menm pèp 1000 goud sa, e li toujou la? Èske se 1000 goud? Èske se menm 1000 goud Dimitri Vorbe la ki zonbifye popilasyon an? Menm 1000 goud Dimitri Vorbe t ap bay la, e li zonbifye pèp la, ki fè jounen jodi a, nou pa wè nan ki eta pèp la ap viv? Bobo tout Ayisyen, awochè nago pou chak grenn Ayisyen. Mwen salye laprès pale, ekri, televize, mwen salye kouraj chak grenn Ayisyen konsekan nou yo atravè mond lan ki toujou vle pou yon chanjman, pou yon lavi miyò pou sa k pi mal yo. Jodi a, Arab vin pale de ensekirite k ap ravaje peyi Dayiti. Masak sou masak. San ap koule tribò pa bò. Chak chèf gang deside fè beny de san, fè san koule. Mikanò, gang nan Latibonit, tout sa yo pa touche nou. Jodi a, mwen sezi tande, lè pèp ayisyen an ap pale de Leta, se 9 bwakè, 9 kidnapè, 9 dilè dwòg, 9 trafik dògàn, se yo k nonmen tèt yo kòm prezidan krèy prezidansyèl. Krèy prezidansyèl. Se menm krèy prezidansyèl sa a ki mete nou nan, ki mete nou ajenou, ki mete nou nan toumant ke nou ye la. Jodi a m ap mande Kanada, Lafrans, Etazini, vin ranmase 9 vomisman chen nou yo anndan peyi a. 9 gang nou yo anndan peyi a. 9 kidnapè nou yo anndan peyi a. 9 trafik dògàn nou yo anndan peyi a. Paske, jodi a, kote peyi a rive la, nou pa kapab ankò. E m ap mande tout Ayisyen leve kanpe pou n goumen. Paske peyi a sou pant. Pant li ye la a, se gè sivil. To ou ta l ap fèt. M pa konn si se premye janvye, m pa konn si se 2 janvye, men l p ap rive 7 fevriye. Gè sivil la p ap ret tann 7 fevriye. Ekri sa m di nou an. Si Ameriken, Kanada, Lafrans pa vin ranmase 9 enkilpe l yo la a, ki di krèy prezidansyèl la, 9 gang li yo, 9 vomisman chen l yo. Paske se nou k ap peye kòd kase a. Kiyès ki mouri chak jou? Pitit sòrèt la, geto yo, katye popilè yo. Se yo, e yo k ap soufri chak jou. Tandike yo di nou, krèy prezidansyèl la, se prezidan, ke yo te ka fè konprann, ke yo te ka fè konprann, pou yon moun, ke yo te ka fè konprann, pou Gérald Gilles kenbe mas li a tout biren l, l ap kase BNC. Smith Augustin, yo kenbe mas yo, y ap kase BNC. Vertilè kenbe mas li avèk biren l, l ap kase BNC pou l antre pou l al vòlè lajan BNC. Epi men yo di tèt yo prezidan. Lajistis rele yo, yo enplike, yo enkilpe nan yon dosye. Menm moun sa yo, yo toujou gen tit prezidansyèl. Yo kouvri pa iminite prezidansyèl. Kiyès ki te vote bann madigra sa yo? Kiyès ki te vote yo? Bann asasen sa yo? Kiyès ki te vote yo? Pèsòn pa t vote yo. Pèsòn pa t vote yo. Epi se menm yo menm ki di w yo se prezidan. Prezidan kiyès? Prezidan chanpwèl. Èske se prezidan chanpwèl? Anben jodi a m ap mande chak grenn Ayisyen. Leve kanpe pou n defann entegrite nou. Pou n defann souverènte nou. M pral rive nan yon moman pou m di nou. Yon seri de moun, lè m al sou sit afè sosyal la, mwen jwenn gen anviwon 400 pral nan 500 kantin popilè. La Dèlma 30 gen 3 kantin popilè. Pa gen youn ki fèt. Depi sou Mateli, gen moun ki gen kantin popilè, madanm yo gen kantin popilè. Depi yo manje sa tonbe, yo vann manje a pou 80 mil dola depi nan menm depo y ap ba yo manje a. Madanm yo gen kantin, yo gen kantin. Premye moun ki pou fè we, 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 rele aba, se yo menm. Se yo menm ki pou premye rele aba. Menm kantin popilè sa a, li pa janm rive jwenn pèp la ki nan grangou, ki nan toumant. Menm kantin popilè sa a, se li, se li, nèg ki di tèt yo militan yo ba yo kantin nan wi, se li yo vann. Lè yo vann li, sa y achte avè l? Bal avèk zam. 80 mil dola, 100 mil dola, e konsa yo vann manje a. Lè yo ba yo l. M ap mande, si leta ki la a, se pa t gang, leta k pase yo tou, se pa t gang, m panse, lè w ap bay nèg la manje pou l fè kantin popilè, li pa fè l, li dwe pran kòd. Lè l pa fè manje a, l konnen l t ap pran kòd, li t ap pran manje a, li t ap peye moun fè manje a. Men l pran manje a, l pito vann li, pou l ka di w li gen machin, pou l ka di w li gen moto, pou l ka di w li gen bèl kay, men malere a toujou nan soufrans. Lè yo ba w manje a pou 80 mil dola, pou 100 mil dola, w chwazi vann li, yo ba w kit la, w fè menm bagay avè l. Lè w bay Ti Lapli yon kantin popilè, l ap fè l, l ap bay pèp la. Lè w bay Babekyou yon kantin popilè, bandi ki gen zam nan men l, k ap teworize w la, lè yo ba l manje a l fè l, epi ou menm ou di w se sitwayen pezib onèt, lè yo ba w manje a w vann li, ant Babekyou avèk moun k ap vann kantin popilè yo, kiyès ki pi gwo gang? Ant Babekyou, ant Ti Lapli avèk nèg k ap vann kantin popilè yo, kiyès ki pi gwo gang? Ke Leta pran desizyon l. Ke Leta pran responsablite l. Ke minis afè sosyal la pran responsablite l. Paske pita pral pi tris. Se ou yo pral denonse lòt semèn nan. Depi kote yo bay nèg la manje a, l rele yon magazen, li vann li. Epi pèp la toujou nan grangou. Frè l ak sè l ki bò kote l, vwazen, vwazin li, toujou grangou. E yo di w yo se sèl lidè. Yo se sèl kòk chante. La nan 30 lan gen 3 kantin popilè. Youn pa janm agreye. Youn pa janm fèt. Pa gen moun ki janm wè yo. Anben, pou Arab, Arab li menm li denonse yo jodi a, e m ap kontinye denonse yo, fòk nèg sa yo mare. Nèg k ap vann manje kantin popilè yo, yo dwe mare. Jodi a m ap pale de Ameriken, Kanada, Lafrans, ki te ouvri yon pwogram ki di Biden. Kanada bezwen kiyès li pran? Ti etidyan nou yo, ti sèvo nou yo. Lafrans bezwen kiyès li pran? Etidyan, sèvo, moun ki gen sèvo, moun ki fè ti etid yo te ka ede, itil peyi a. Yo bwote tout, yo fè yo vwayaje. Men yon konsèy m ap bay Ameriken. Men tout vwayaje w ap fè vwayaje. Poukisa nou pa mete yon avyon sou pis la la? Pis Tousen Louvèti a, ayewopò Tousen Louvèti a, mete yon avyon, byenveni a Viv Ansanm, pou Viv Ansanm vwayaje tou. Paske se paske nèg yo pa vwayaje, ki fè yo pa konn kijan peyi fèt, ki fè yo chwazi, se konsa, lè yo pran lari, e konsa yo kanpe. Si Izo vwayaje, Ti Lapli vwayaje, m p ap etone m. Se mèt yo t voye rele yo. Si Izo al Kanada, y al Lafrans, Ti Lapli, Babekyou, Krisla, yo tout, Vitelòm, Jeff Kanaran, Chen mechan, mete yon avyon pou nèg yo aprann vwayaje. Lè yo rive, yo antre Etazini, yo travèse Kanada, y ale Lafrans, y ap wè kijan moun viv. M panse, si, yo gen anpil travay yo ka ede Ameriken, yo ka ede Kanada, yo ka ede Lafrans. Lè yo rive nan peyi sa yo, m pa konn si e zam nan y ap kontinye kenbe, m pa konn ki kout men y ap bay mèt yo, m Men y ap travay. M bay Ameriken garanti. Depi l mete yon avyon pou Viv Ansanm, y ap vwayaje. Nèg yo p ap pè non, y ap moute avyon, y ap vwayaje wi. Bon se mèt yo pral jwenn. Moun ki kreye yo. Se moun ki kreye yo a menm wi yo pral jwenn. Yo ka mare yo? Ou pa ka mare yo non. Y ap denonse w. Si w manke mare yo, y ap denonse w wi. Si w poko ba yo piki, y ap denonse w. Jodi a e pou m di, Ameriken mete yon avyon sou pis la, ekri byenveni a Viv Ansanm. Pou Viv Ansanm vwayaje. Pou Viv Ansanm al ba nou, al onore nou. E pa ka e sèl Ayiti Viv Ansanm ka limit li sèl Ayiti. Bon se nou k kreye yo. Poukisa lè n antre lanbasad ameriken, lè nou rele Babekyou nan anbasad ameriken, kisa n al diskite avè l? Lè n rele Ti Lapli anbasad ameriken, kisa n diskite avè l? Ou kisa w di? Remèt zam oswa m ap kontinye ba w zam pou goumen? E pa sa nou di? Anben jodi a batay la gen yon lòt sans. Ke nèg yo vwayaje, men Ayiti rale yon souf. Ke nèg yo vwayaje, nou gen yon nouvèl Ayiti. Paske jodi a, pèp la ap dòmi. M bezwen konn yon bagay. Menm pèp 1000 goud sa, e li toujou la? Èske se 1000 goud? Èske se menm 1000 goud Dimitri Vorbe la ki zonbifye popilasyon an? Menm 1000 goud Dimitri Vorbe t ap bay la, e li zonbifye pèp la, ki fè jounen jodi a, nou pa wè nan ki eta pèp la ap viv? M ap mande a chak patizan, senpatizan Arab. Nou konnen Arab toujou anbwase pwogram sosyal. E pa poutèt sa pou m di moun mache mete tèt yo nan pwoblèm. Men kòm se yon sikonstans, dènye jou yo la, tout moun ap kouri a ti pakèt rad sou tèt yo. Mwen menm mwen vle pote sipò m ak sa m genyen bay kèlke moun ki nan lè bezwen. Men sitou se ti granmoun yo m sible. E sa nou gen pou nou bay se kit, sa nou gen pou nou bay se kit, sa nou gen pou nou bay se prela, kit ijyenik, pwovizyon alimantè, se menm bag ti sak sa yo, se ladan yo nou pral mete pwovizyon yo, se yon fason pou nou fè yo santi yo egziste pou 25 desanm nan a la sezon Nowèl. Paske jodi a bagay la vin di pou nou. Bagay la teworize. Nou rive nan moman peyi a sou yon pant ki se gè sivil. E pa poutèt sa tou pou n bliye sosyal, branch sosyal la. Jodi a e poutèt sa m touche pwen moun k ap vann kantin popilè yo. Pran sa fè tiktok avè l. Lòt semèn nan yo dwe mare yo. Depi se moun k ap vann kantin popilè afè sosyal ba yo, fayèz ba yo, yo dwe mare yo. Paske jodi a pèp la nan grangou. Pèp la nan soufrans. E poutèt sa m mande popilasyon an rete koyeran pou n wè kijan n ka sere lè ran pou n avanse avèk batay sosyal peyi a. Spesyalman, pa gen kriminèl ke nèg gang sa yo spesyalman. Wi mesye. Wi, e n ap kontinye toujou nan kantite moun ki mouri nan ti rivyè Latibonit, ebyen, e kote ke li ap ogmante, ebyen, 48 èdtan apre fòs lòd yo te pran kontwòl komin sila, ebyen, ki te anba kontwòl nèg atoufè Savyen ak alye yo depi byen lontan. Ebyen, selon enfòmasyon ke n ka fè konfyans, ebyen, anpil nan moun sa yo se manm gang nan pa afilyasyon. Ebyen, gen zòn Segi, Lanbè, Palmis ak Kafou Lavil elatriye. Se majorite moun nan zòn sa yo ki ta deja pase anba bwa kale popilasyon an. Ebyen nan yon videyo ki t ap sikile, te gen plis pase 7 jenn gason ki lonje tou long ebyen nan larivyè Latibonit la, nan vwazinay prè de 20, ebyen pami moun sa yo, ebyen ta gen yon mekanisyen ki pran bwa kale, gen yon bòkò ak madanm ni mele ak pitit li tout pran bwa kale, selon menm enfòmasyon yo. Gen chofè taksi moto ki pran bwa kale paske chofè taksi moto toujou sèvi kòm antèn. Gen madan bandi ki pran bwa kale. Ebyen n ap di w ke nan sware lendi te 9 desanm nan, popilasyon nan zòn Motoga, ebyen e pi wo Pon Benwa, ebyen ta kenbe 3 lòt endividi pami yo isi ki konn vann vyann bèf ke bandi yo konn vòlò. Ebyen n ap di w ke Jimmy, ebyen depi yè swa, ebyen li pran bwa kale, ebyen se li menm ki konn ap vòlè, lè yo vòlè vyann bèf se li menm ki ap fè sa nou ta rele manje e pou e mesye yo, epi li menm se nan baz la l te ye, ebyen lè l wè 4 mare 14 se yo 3 ki te met tèt yo ansanm kote ke yo menm yo t ap bat pou yo sove, ebyen fòk mwen di w ke nan ti rivyè Latibonit nan moman ke n ap pale la yo kote ke ebyen o nivo de popilasyon an yo menm yo sanse ap veye anwo y ap veye. e tout kote nèt, ebyen, e pou e bandi sa yo menm yo pa rive sove. Bon, m panse ke ou kapab gade imaj sa yo, Jimmy. Imaj sa yo, se imaj kote ke lè n ap gade, ebyen, 3 bandi ke yo te arive e pran yo, kote ke genyen on masisi, masisi a li menm li t ap bat pou l wè si l te kapab e sove. Ebyen, gade e imaj misye konn ap fè, l ap penyen nèg yo tou. Ebyen, e Jimmy, m panse ke yè misye pran bwa kale, ebyen, li menm se anndan baz la l te ye, lè nèg yo vòlè e bèf moun yo, se misye ki ap vann e vyann, ebyen, sou mache a, ebyen, n ap gade masisi sa ki pran bwa kale, ebyen, kote ke se yè, se yo 3 ke yo te pran, ebyen, imaj sa a, w ap wè yo ke yo menm yo pran, se pèp souvren ki mete men sou masisi sa ki rele Gasnè, ki se manm aktif gang Savyen ak 2 lòt jèn gason nan zòn Pon Benwa, ebyen, yo fouke Gasnè, ebyen, yo arive ba yo bwa kale. Ann gade imaj sa a, kote ke 3 nèg sa yo tèlman santi l t alèz nan baz li, ebyen, w ap gade bèl foto ke li menm li pran, ebyen, n ap di w ke nèg sa yo pase nan bwa kale. Wi, se sa, n ap gade yon ekip jèn gason, mesye, en. Se sitou sa ki pwoblèm nan, wi. Yon ekip jèn gason ki te kapab ede peyi an, e popilasyon an, peyizan, ebyen, ki lage kò yo nan fè lajan fasil, nan fè vye bagay fasil. Men kounye a la, misye menm trayi jenès maskilen an, li lage kò l nan lòt bagay. Donk, e medam yo vrèman an kolè, paske w ap di yon bèl ti gason konsa te kapab itil e jenerasyon pou medam yo. Men, misye li menm se yon moun, se yon manje gate. Brèf, ebyen la, li pase, se li k sou ekran la, e mesye. Wi, wi. Wi, jan ke nou wè li, sa se imaj li. Ebyen, n ap di w ke bandi Savyen yo, yo menm yo te kidnape, ebyen, yon jij, men jij de pè a, e kote ke nou konnen, e nan samdi ke e gwoup, ebyen, lapolis t ap debake, ebyen, mesye yo te arive, ebyen, kidnape yon jij de pè, se lakay li ke yo te arive, ebyen, kidnape l. Ebyen, n ap di w ke jij de pè a, ebyen, gen anpil enfòmasyon ki t ap fè konprann ke li menm tou mouri. Ebyen, n ap di w ke jij de pè an apre komin Ti Rivyè Latibonit la, Mérius Dolisme, bandi baz Gran Ri Savyen, yo te kidnape l samdi ki te 7 desanm, ebyen, 2024 la. Ebyen, n ap di w ke, daprè enfòmasyon, ebyen, jij la, ki pa mouri. Misye vivan pou jis kounye a. Ebyen, jij la, li pa janm manje, ni l pa bwè, ebyen, depi yo te arive, ebyen, kidnape l la. E pitit li, ki di ke jij la, ebyen, deklare, e yo pa gen kòb, ebyen, pou yo kapab bay bandi yo ki mande anpil lajan kòm ranson. Ebyen, e Jimmy, m panse ke ou kapab ouvè imaj sa pou w montre moun yo, ebyen, vizaj jij de pè a, ke anpil moun Ti Rivyè Latibonit yo konnen l, Mèt Meri, se yon jij ki pa janm nan grenn a pèsonn moun. Misye, sa l ap di w la, l kanpe devan w, li di li, gen anpil moun ki konn di ke, a, jij sa se yon jij ki fou, tèt li pa dwat, li menm sa l ap di w la, li kanpe devan w, li di w, li pa pè, ebyen, m panse ke moun. Pradè, sa m di depi wikenn nan la gen bout k ap kouri ki di ke jij la ka mouri. Bon, ou jwenn nouvèl la, kote ou pale a fanmi, ou pale a pitit la ki di efektivman misye la, li nan men nèg yo, li toujou vivan. Depi ou wè nouvèl la tonbe konsa, sa vle di yo fè misye pale a fanmi an. Men fò m di w tou, gen bri lanmò ki te gentan kouri sou jij la, jij annapre nan Ti Rivyè Latibonit lan. Wi, misye la, e m panse ke li la, e li pa mouri, kote ke li menm se fanmi l lan ki yo menm ki te arive e fè mesaj la pase. Yè tou, e te gon dram. Se misye n ap gad sou ekran, se li ki jij lan, ki pa mouri an. Men nèg Savyen sa yo, mwen menm pèsonèlman, pa bliye m te gentan di nou sa, e gen 2 dyaspora nèg Savyen sa yo te pran, yon ti madanm, ti granmoun ki gen 87 an, epi gon lòt ki gen 67 an, nèg Savyen sa yo, yo fè moun yo bay 100 000 dola, malgre yo fin bay moun nan, fin bay 100 000 dola, ou konnen yo tiye ti granmoun yo. 2 granmoun yo wi, 2 dyaspora wi, yo tiye yo. Moun yo te rele m pèsonèlman, m te pale avèk yo, y ap kriye Jimmy, kisa pou nou fè? Hein? 87, 87 an, yo bay, y al chèche 100 000 dola yo bay. Malgre sa, vòlè yo touye yo. Wi, mesye. Wi, m panse ke bon, sa se yon espesyal ke nou fè yon ti rale. Men n ap di w, pandan ke n ap pale la, e la pou m montre w ke Jimmy, bandi a, ou mèt fè sa w vle, ebyen, li p ap kite metye l. Sa vle di ke bandi Savyen yo. Èske w konn lòbèy ke mesye yo fè jodi a? Pandan ke lapolis li menm, li nan komisarya Lyankou, pandan ke lapolis li menm tou, li nan Ti Rivyè Latibonit, ebyen, mesye yo pa kite. Ebyen, jodi a, kisa ke yo fè? Ekip Gran Grif, Ti Grif, ebyen, ki se alye ansanm avèk bandi Savyen yo, kisa ke yo menm yo fè? Yo al nan zòn Mowo, ebyen, yo debake la a, e gen enfòmasyon ki fè konprann ke gen machin yo boule, ebyen nèg yo te pran wout nasyonal la, yo fè anpil deblozay, ebyen jodi a la, ebyen kisa ke yo menm yo fè, yo rantre, te genyen machin ODVA.